k ap travay pou la culture haïtienne, ann pa kondane ou ankò voye jete mizisyen nou yo konsa. Paske dèfwa, ok, paske dèfwa, se pa fòt mizisyen an. Ok, se pa fòt mizisyen an. M panse ke jodi an, tout djaz k ap fè mizik, tout mizisyen, tout atis k ap fè mizik, ann fè mizik yo avèk patisyon. Paske si mizik lan fèt, patisyon an la, nèg la li patisyon. M panse ke jodi an, sa k rive Caleb la, li pa t ap rive Caleb. Ok, mwen envite nou pou n ann regade, ann regade pati ki voye atis lan jete an. Ann al gade l ansanm. Ok, pati ki voye atis lan jete a. Ann al gade l ansanm. Ok, ann gade l la. San repetisyon. Ebyen madam mesye se ti pati sa ke sitwayen k rele Caleb lan pat ka fè. Ebyen se sa ki fè yo diminye nan kapasite ou ankò nan talan Caleb. Gen d'autres mizik toujou Caleb pèdi nan solo yo. M panse ke Caleb kèlke pa gen yon ti pwoblèm kanmenm. Men nou menm tou fòk nou di sa tou, si mizisyen nou yo fè mizik yo avèk patisyon, e m panse ke gen twòp moun k ap enpwovize nan konpa a, sa vin fè ke konpa a pa vrèman kanpe sou yon bagay serye. Sa m di a m kanpe dèyè l, sa vin fè ke konpa a vrèman pa kanpe sitou avèk ti mesye k ap jwe konpa jodi yo la a, nan moman ke n ap pale la yo, nèg yo montre w ke yo gon, yo manke yon kapasite. M panse ke jodi an, nou p ap vrèman kloure Obi, men konsa tou fòk nou pale a mèt djaz yo tou kèlke pa, pou nèg yo eseye konprann sa. Fòk nèg yo ekri patisyon mizik yo met la. Lè yon nèg vin nan djaz lan, ou ba l patisyon an, yn fwa ke nèg la pa yon mizisyen eksperimante, pa yon mizisyen pwofesyonèl, lè sa ou pral kapab dekouvri feblès lakay nèg la. Men si tout fwa ou annik vin ou ba nèg la yon bagay fè, yon bagay enpwovize, yon bagay moun fè deja, nèg la gen dwa tout pwoblèm ka antre an liy de kont.